Dieu Tout-Puissant, dans mon cœur considère. Ay, gade! Nan midi sa, m santi yon onksyon k ap monte. Ou menm, frè e sè k ap tande, konnen Jezi renmen w tande. Bondye renmen w tande. Gade, Egzòd 14, vèsè 14, li di, Vini jwenn mwen, nou tout ki fatige, m ap ba nou repo. Gade, ou menm k ap tande m la, frè m, ou menm k ap tande m la, sè m, lè m di w sa, Bondye renmen w. M gon bagay pou ou nan midi sa. Hey! Gade, mwen menm nou wè la, si m te di nou nan ki eta m te ye, Bondye pran m, li lave m, li netwaye m. Lè m di nou sa, si n gade nan Egzòd 14, vèsè 14, n ap wè pawòl la di, woy! Yo, Lady di m non, kòman aksidan fèt fèt menm? Pitit, aksidan sa menm mwen m pa konprann. Se pandan, ki bò, m pa sonje ki bò m ta prale non mwen menm. M te gen yon lòt moun ankò, Wolf, ki te dèyè m nan epi gon lòt moto k ap vini epi moto a vin frape avèk moto pa nou an, nou vide atè. Men m pa raple m ki bò m ta prale non. M sonje m ta prale yon kote men kote m ta prale a m pa raple m ki jan, ki bò. Se yon moun ki t ap mennen m la, te gon lòt moun ankò ki rele Wolf ki te dèyè m, ki te dèyè m, ki t ap kondwi. Se lè sa a, lòt moto a vini, li vin frape avè l epi l vòltije. Men lòt moun nan pitit. Kòman, kòman? Lòt moun nan pa twò grav, di m. Lòt moun nan grav, wi, bon, lòt moun nan pi mal pase m paske lòt moun nan frape la l, men se pa anndan, wi, li pa bay deyò non. An apre epi ou wè sou do pye l ankò. Sou do pye l gon tou, lè fini li te met yon pantalon. Pa bezwen pale ankò menm. E jan m di w la pitit. Pitit ou gentan fè aksidan deja, ou pa ka chita men nan figi konsa. Se retire men w nan figi w sè m pou nou bòzen, ou konnen nou pa janm pa kale ti pwal. Ou konnen gen de fwa m rete la, m ap sonje ki jan sa te pase w menm pitit. Sa Antouka pitit bliye bagay konsa. Ban m ba w yon zen. Avan m ba w zen m gen pou m ba w la, ou pa konnen MD al antèman maten l al goumen pou manje. Sa di m la. Sa pou nou repete la? Tèt chaje pitit. Pandan l ap di m ap goumen pou manje a, sa ki fòkè a, gen yon kris poul ki sere pa dèyè l. Pitit, ay, gade Sa w pale la, fè m pa menm wozo. E yo ba l yon ji. Li pa ka kontante ak sa yo ba li a, non. Non, li te di se nan Menm mwen m pa fè deba. Pitit, gade n ap fè m griyen dan m la. Depi lè w di m chita la, m. E bon, jan w renmen manje, wè lè w fè aksidan la, bouch ou pa gou non. Ou te montre m antèman ou konnen, yo ban m bòl pa w la. Yo ban m bwate pa w la. M al lakay mwen avè l wi. Kòman bouch mwen pa gou a? M te gentan konnen w t ap fè sa w menm tifi sa. M konnen w renmen manje, w pa t ap ka pote yon bwate a ban mwen vre. Non, m konnen M pa di w vyann wè se l dèyè pòch li. Non, lè li. Bon, ou menm ou se youn la. Bon, David kraze zo nan antèman. Oh, li di peye l peye mayo a, l pa ka kite zo. Peye l peye mayo, bay. Mawo, sa k mawo a? Ki di mawo? Li pa korije m. Li di konsa, oh, pou tout moun bay zo yo paske li gon chen lakay li, li pral bay zo. E poutan nan valiz li l mete yo wi. Li pral manje zo, m konn David trè byen. Li manje yo wi. Tout nan otèl ap manje. Li pral manje afè. Mezanmi, nou sezi chè. M tèlman sezi. Chak jou ap manje zo. Bon, kot mesye a, mwen m vin la m wè se ou menm pou kont ou ki la. Pitit o, mesye a pa la sèm. Medam, David rive yon kote fè tout moun bòn sale. Oh, bon, Bonswa. Kòman ou ye? Kote nou prale ak solèy sa? Ah, m pa vin nan baz nou. Ah, m legliz la, non. Pa fè m sa. Ou pa janm pa gen foli bo. Li jwenn moun ap bo l. Pa sou medam. Medam yo bon, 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 sosi. Mezanmi, apa nou la. Sa nou konnen deja pa t gen chèz la. Kanpe. E sa, sa m wè m sèm. Men a kiyès ou te ye menm? Avèk yon ti patnè ki rele Wolf. Jan m ap di nou an, Jezi gen pou l vini, e nan dènye jou sa, lè m di nou sa, si nou pa pran l oserye, l p ap bon pou nou. Wi, tankou nou menm, nou menm k ap tande la, nou dwe pran Jezi oserye. Gade, Bondye se Papa. Gade, li ban m pawòl la. Gade. Nan rèv mwen pandan m dòmi yè swa, m wè m rive nan yon baz jèn medam avèk mesye, tankou ou menm ki kanpe la k ap gade m nan, m di w sa, Bondye voye m pou ou, m voye m pote yon mesaj pou ou, ou menm, gade, wè pye sa ou genyen an la, se sou yon pyès ou monte, gade, Egzòd 14 vèsè 14 li di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, gade, m ap ba nou vèsè nou konnen, paske se. Si m te di nou nan ki eta m te ye, Bondye pran m. Li lave m, li benyen m. Cheve a pa di anyen sè m. Wi, zanno a pa di anyen tou ma sè. Gade, se mesaj la pou w konnen. Kisa Jezi di? Pawòl Bondye a di konsa, lè nou jwenn yon moun vin pote pawòl la ba nou, nou pa dwe moke l. Si nou moke l, li p ap bon pou nou. Ou wè ou menm ki sove deja nan pyès sa, m tou pale w. Ebyen nou konn kisa k pouse m antre legliz frè e sè. M sonje yon lè, pandan m ap mache, epi m te jwenn yon kòb atè, m te pran kòb sa. Ebyen nou konn sa k te rive m aprè m te fin pran kòb sa? Ebyen m te tou fou. Lè Bondye te voye yon bon pwochen sou chemen, sou chemen an, nou santi tèt mwen pa dwat, men bat pou nou pa menm jan avè m. Ban m ba nou pawòl la. Lè Bondye mete yon bon chemen sou pwochen wi, ki te vin ban m pawòl la. M te aksepte pawòl la. M te batize nan non Letènèl. Ebyen jounen jodi a, tèt mwen vin dwat. Ebyen m wè li te enpòtan pou m te pran lari a, pou m te vin di nou konsa, nou se jèn timoun. Si n ap mache, nou jwenn yon bagay atè, pa pran l, paske bagay atè pa bon. Gade, gade. Mwen menm, non m pa la pou m ranmase bagay atè ditou. M se sèvitè de Letènèl. Sa vle di pye m la, se yon bagay li jwenn atè? E sa m wè nan rèv mwen, ma sè. E sa Lesentespri revele m. Sa Lesentespri revele m. Lesentespri di m monte sou yon pyès. Ebyen Lesentespri sa fè manti a tout ou menm. Ou fè manti tou, Lesentespri a fè manti tou. Pa se yon aksidan m fè. M pa pile pyès bagay atè. Pastè, m kapab poze yon kesyon? Pa gen pwoblèm mon frè. Depi m la, m la pou m reponn, pou m reponn avèk tout kesyon w poze. Kòm ou di w ap preche levanjil, m pa kont ou avè sa w ap preche. Pandan w ap vini la, ou kwaze avè, ou kwa, ou jwenn yon lajan atè, èske w ap kite l pandan se tan w di ki pi piti ka nou pran kòb atè? Mwen menm, selon sa Bib la di m mon frè, m pa la pou m ranmase atè. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Paske pa bliye m sot di w sa deja. Lè m fèk parèt la la, m di w ke kisa k te mete m nan eta ke m ye a. Donk, pou sa m pran deja nan ranmase atè, m pa kwè menm si m t ap soti la, m ta jwenn yon malèt lajan. Li pa pou mwen. Sa k atè pa pou mwen. Mwen menm, m se sèvitè de Letènèl. M pa la pou m ranmase atè. Paske lè yon moun ap sèvi Bondye, ou sipoze gen mo donè. Pastè, gen lè ou menm ki fè pye m nan kòmanse ap deplase. Ou pa t bezwen di m deplase, mon frè. M te gentan ba nou mesaj la. Sèl sa m ka di nou, aksepte Bondye. Pa ranmase bagay atè. Pa ranmase bagay atè non lèzanfan. M ale. Ke Bondye pwoteje w. Jezi. Mèsi. Pastè raketè. Mèsi pou prèch la. Eh medam, si nou wè baz la manke youn konn se mwen. Antouka, m te kontan wè nou. Nou te kontan rive la. Deplase. Kontan rive la. M ap rive wè yon lòt moun la kounya. Ebyen ok sè m, kote w jwenn Dakò cheri. Dakò cheri. Vini, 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 vini. Ou pa kriye konsa. Wè kòman l vin bèl. Wi pitit. Manzè fre anpil. Manzè vin fre. Nèg li a genlè ap byen sèvi avè l. Sa nou panse si nou ta planifye yon bagay pou pastè a? Ki di nou pa konn ranmase bagay atè a? Bèl ide wi. Ou gen bèl ide wi. Men bèl ide men ki sa l t ap ye? Men sa n ap fè medam. Kòm li di nou li pa konn ranmase bagay atè epi nou menm tou pinga nou ranmase bagay atè, men sa n ap fè pou li. Nou ba l pase yon wout n ap konnen l ap pase ladan l menm. Nou konprann? Epi n ap pran kòb, n ap mete l atè men nou p ap kite l wè nou non. N ap kache yon kote. Epi pou nou wè pandan li menm èske lè l ap vini si l wè kòb sa atè a si l p ap pran l. Sa nou panse? Bèl ide wi. Yon bèl ide li ye. Pa gen pwoblèm n ap jere sa. Men medam, MD w ap rete avè madam nan paske l p ap ka rete pou kò l. Ya, m ap jere sa menm. Ebyen ann ale non medam. Pa gen pwoblèm. N ap wè, m ap tann nou la wi. Nou vin ban m nouvèl wi. N ap vini. Pa gen pwoblèm, dakò. Medam, ann kanpe la. Paske nou konn sa n ap fè, djòl sa menm li p ap pa rete pou l pa pase ladan. Nou pral met kòb la pi devan pou li epi n ap vin kanpe la pou nou ka veye. Men kiyès nan nou k pral mete? Kòb la nan men m m ap mete. Ebyen ok. M ap fè pi devan. You think say you dey wise? Shit, mesye. Oh! Ay, gad, wè, e sa k fè? Bondye di, depi w ap sèvi l avèk lafwa, wi, priyè w ap egzose. Mesye, gad kote m sove, mesye. Ooh. Pa kwè gen moun ki wè m. Sa k pase, timoun mwen yo? Apa se yon pastè visye, pastè magouyè. Ebyen, se yon espedisyon nou ye. Bondye voye m ba nou yon pawòl, m ba nou l. Kounye a nou pa wont nou swiv mwen sot jis lòt bò a la, kounye a nou vin nan deng mwen toujou. Pastè, tout moun t ap preche nou, preche nou. Se yon pastè magouyè. Men non, se pawòl la Bondye te voye m ba nou. Ah, pastè fè m pa fye w. Ah, sa vle di nou fè yon tès. Ou pran nan tès la. Ki tès nou pase? Ou tèlman pran kòb la menm bib ou kite atè a wi. Ah non, son, e, tande, timoun mwen di nou. E, pou m klè ansanm avè nou, pawòl la di, depi w travay, w ap rekòlte. Sa vle di depi maten, m ap bay pawòl la. M potko manje. Epi pandan m ap pase la, papa m wè nan ki eta m ye. Epi li te kite yon bagay atè a pou mwen. Ou bliye lè w t ap preche nou, ou te di nou moun pa dwe ranmase bagay atè, ou bliye. Epi nan ka fouye la, sa k pou di se pa kèk espedisyon. Men e tè a, kiyès ki ba nou l? Wi, tè a e menm kreyatè a ki fè l pou nou. Pastè, m pa t konn si se yon pastè visye konsa w te ban m kòb mwen. Ou menm ou cho! Ban m kòb mwen! Kòb, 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 ban m kòb mwen! Ban m kòb mwen!